Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa m se Jean Rady Dodier, anpil moun konnen m sou non AG. M ap di tout moun ki te gade, ki te like, ki te pataje, ki te kòmante, ki te voye sijesyon, ki te bay kritik anba premye epizòd Koze Kriminèl la, m ap di nou tout yon gran mèsi. Mwen apresye sa anpil, anpil, li bay anpil ankourajman. So, nou konn ki jou jodi a? Jodi a se dimanch, ok. Sa vle di nou gen koze pou n pale nan Koze Kriminèl. Avan m kòmanse, si w gade show a deja, mwen kontan w la ansanm avèk nou. E ou menm tou, si se premye fwa w ap gade show a, mwen swete w byenvini nan Koze Kriminèl. Koze Kriminèl se yon nouvo show kote ke mwen pral rakonte nou yon seri de istwa krim dwòl ki pase bò isit aletranje, ke nou menm nan kominote ayisyèn nan nou pa abitye tande. Ankò yon fwa, m ap envite nou rale ti chèz ba nou pou n vin tande koze nan Koze Kriminèl. Epi pa bliye al subscribe avèk chanèl la, epi klike sou ti klòch la pou n pa janm rate yon epizòd. Anvan m kòmanse, m ap raple tout moun ke si w se yon moun ki sansib, pa bliye istwa sa yo yon ti jan grafik, sitou sa m pral rakonte a la, yon ti jan dwòl anpil, so prekosyon pa kapon. Istwa a yon ti jan long, li tèlman gen detay, m ap fè l an 2 pati, ok. Gen anpil moun ki plenyen paske istwa a te twò long dènye fwa, so m ap fè l an 2 pati. Premye pati a se pou jodi a, dezyèm pati a pou dimanch pwochen. Ebyen, san pèdi tan, mesye e dam, medam, mesye, sa se istwa Colin Steele. Istwa nou an kòmanse dan lèzane 70, Riverside, California, avèk yon jèn fi ki rele Colin. Li t ap viv ansanm avèk manman l, ansanm avèk 2 sè l, epi yon bòpè, paske paran yo te divòse. Men, Colin te gen yon trè bòn relasyon ansanm avèk papa l. Prèske chak wikenn, li menm avèk 2 sè l yo, yo toujou al vizite papa a. Men Colin pa t twò renmen bòpè a, ki te vin rann li pa t twò anvi rete nan kay la. So, di moman ke l kòmanse gen laj ladolesan a 14 an, li kite kay la, l al viv avèk papa l. Epi, lòt sè yo vin suiv li yon 1 an aprè. Yo tout move, yo kite kay la. Kot manman avèk bòpè a rete a, y al viv avèk papa yo. Nan lane 1977, Colin kounye a, li gen 20 an. So, li gentan kite kay papa a tou a lepòk, epi l t al rete Oregon ansanm avèk de twa lòt zanmi. So, yo move kite California, y al rete Oregon. Epi yon lè, anivèsè youn nan bon zanmi l yo ki te rete California vin rive, epi li deside al fè zanmi an yon sipriz, ki vle di soti Oregon pou l ale California. Men, distans soti Oregon rive California se anviwon 400 miles li ye, ki vle di, m te konvèti l pou nou, ki ka yon 640, 644 kilomèt yo. Alò, pou m konprann distans lan, mwen te fè yon ti animasyon pou m montre nou ke se tankou w ap soti Jeremi, ok, epi pou ale Boca Chica, Sendomeng, sa vle di nenpòt 12 èdtan, ok. Kounye a, men Colin kounye a ki bezwen ale California, ki pa gen machin, ki deside kanpe bò lari a pou l mande woulib. Alò, m konn sa n ap panse, I mean, tout longè wout sa a, epi woulib se pa yon bagay ki safe, ok. Men, nan tan lontan, pa bò isi, se, like, mande woulib se te yon bagay ki ase kouran. Jan nou konn wè l nan televizyon an, tout moun, nenpòt moun wè l kanpe bò lari a la, l annik lonje pous li bò lari a, epi sa w tande a, yon machin kanpe, yo ba l woulib. Ok, se konsa bagay la te ye bò isi. E se yon bagay, sa n konn ap gad nan televizyon yo, li te vrèman reyèl tou. Jiskaprezan, men l pa vrèman komen konsa. So, li te vin jwenn yon machin kanpe pou li ki gen 5 jenn gason anndan l. Men li reflechi, jèn fi l ye, gen 20 an, epi 5 jenn gason nan machin, epi yo di l, a, ti cheri, di nou nenpòt kote ou prale, n ap mennen w. Li di, a, monchè, sa yo pa yon trè bòn ide. Ou konprann? Li di mesye yo mèt ale. Men Colin te vin jwenn lòt machin kanpe pou li tou. Men dèfwa, moun yo lage l nan wout paske yo pa rive, yo pa t ap rive lwen konsa oubyen yo p ap fè nan zòn nan. So, yo lage l nan wout. So, se konsa, kèlke jou aprè, lè paran ak zanmi Colin pa janm gen nouvèl li, kèlke jou aprè, ni tou li pa t janm rive California nan fèt zanmi yo. So, yo kòmanse enkyete e yo santi gèlè gon bagay ki rive Colin. Paske yo sou nenpòt 3 jou, Colin disparèt. So, sou katriyèm jou a, aprè disparisyon Colin, zanmi l yo kote l t ap viv la, an Oregon, ok, yo ale nan pòs polis, epi yo repòte disparisyon Colleen. Men, pa t vrèman gen anyen polis yo te ka fè, paske nan kesyon mande woulib, ou konprann, nenpòt bagay ka rive, ou ka rive nenpòt kote, nenpòt etranje ka pran w, yo pati avè w. So, m ap konseye nou tou, nou menm k ap gad videyo sa, evite pran woulib nan men moun ke nou pa rekonèt, nan men etranje. So, tan ap pase, plizyè semèn gentan ekoule, paran Colleen kounye a eseye lanse pwòp rechèch pa yo, pwòp envestigasyon pa yo, paske y ap chache tifi a, polis pa ka fè anyen. Men, tout efò yo fè san rezilta. So, plizyè mwa gentan pase kounye a. Plizyè mwa gentan pase. Sa vle di la a pa gen espwa menm. Se kòmsi pa gen moun ki konn kote l fè, pa gen moun ki te wè li. Sèl bagay yo konnen se ke li te pran wout la pou l ale California, epi apre sa, li just tankou yon moun ki evapore. So, apre 4 an, 4 an, wi, tout espwa fin pèdi. Ok? Moun menm sanble fin bliye kesyon disparisyon Colleen. Paske 4 an pase, ou konprann? Sa vle di, nou konn kòman bagay la ye. So, an mas 1981, fanmi Colleen resevwa yon apèl. Kiyès daprè nou ki rele? Colleen. 4 an aprè, Colleen rele lakay li. Tout moun sezi. Yo mande, "Kòman w ye? Sa k pase?" Epi l di, "A, mwen anfòm, nou pa bezwen enkyete nou, m ap vin vizite nou nan pa lontan." Aprè 4 an, so, Colleen vin rive, l al vizite moun yo vre, l al vizite fanmi an, li rive lakay li avèk mennaj li, Cameron. Cameron, se li mennen l nan kay la antanke mennaj li. Lage tout moun nan konfizyon. Pèsòn pa konnen, menm mwen menm tou. M la, m ap tande koze a. Paske pèsòn pa konnen Colleen te gen yon mennaj. Men ou konnen, 4 an pase, bon. Nenpòt bagay ka rive. So, fanmi an li menm te twò kontan wè Colleen. Ou konprann, yo te twò kontan wè l, yo montre l albòm foto de sa k te pase pandan tout tan sa yo, epi yo fè l konnen ke yo fè yon pakèt rechèch dèyè l, epi yo pa t janm bliye l, bagay konsa, eksetera. Men Colleen yon ti jan yenyen, epi moun yo vin remake ke li pa menm moun nan. Colleen vin megri, epi rad li met sou li a pa sanble anyen. Ou pa ta di yon ansyen ranyon, yon granmoun lontan koud, foure l anba yon kabann, epi Colleen jwenn li, li mete sou li. Mezanmi! Mezanmi, pa jije m non. Se konsa pou m montre nou ke jan manzè chanje, paske timoun yo te konnen, Colleen yo te konnen 4 an de sela, ki renmen monte bekàn, ki vrèman jovyal, k ap monte woulo skate, eksetera, se pa menm Colleen nan. So, tout moun yo yon ti jan sispèk, sispèk, men ou konnen, yo oblije kounye a eseye poze yo, paske nan tèt pa yo, yo panse ke Colleen antre nan kilt. Tankou kilt bagay ki te genyen, moun ap fè seremoni and stuff. Men, rive nan pwen sa, yo vin pito dakò ke Colleen antre nan kilt li vivan olye ke se mouri l mouri, ok? Yo te trè kontan, so yo pa nan poze l kesyon pou yo pa fè l kouri, talè l pa vin vizite yo ankò. So, a mennaj la l te vini an, mennaj la pa t rete. Mennaj la te just mennen l, li te fè yon ti prezantasyon, epi l te ale. So, nan demen maten, Cameron, mennaj la, Cameron, li tounen vin chache Colleen. Epi fanmi an, anvan moun yo ale, yo mande yo pou yo fè yon foto, yon foto pou koup la, ok? So, foto n ap gade la, n ap wè kote Colleen li menm pase bra l anbrase mennaj li, epi w ap wè yo tou de a la, bay yon bèl souri. Ok? Sa vle di se de moun k ap byen pase. So, lè moun yo vin ale, epi fanmi an tonbe reflechi, poze tèt yo kesyon, èske Colleen ap vin vizite yo ankò? Paske jan yo wè l la la, yo pa fin twò konprann sa k ap pase a, men yo espere ke Colleen ap vin vizite yo ankò. Men, se pa sa ki te rive. Plizyè mwa pase, san nouvèl Colleen. 1 an pase, anyen. 2 zan pase, anyen ditou. So, le 10 out 1984, 3 zan edmi aprè dènye vizit la, Colleen debake ankò kay fanmi an. 3 zan edmi aprè, sa vle di, nan 7 an disparisyon l lan, se 2 fwa sèlman fanmi an wè Colleen. So, ok, Colleen tounen, so tout moun eksite epi kontan wè li. Menm si yo yon ti jan bagay, men yo mande l sa k pase, ou konprann kòman w ye, ki nouvèl, paske ou gen nenpòt 3 zan edmi ankò depi nou pa wè w, ba nou nouvèl. Men pèsòn pa t atann avèk kisa Colin ta pral rakonte yo ki te rive l pandan tout tan sa. Setan de sla, retounen nan dat 19 me 1977, lè Colin te sou highway sa a, li t ap tann woulib la. Ou konnen, m sonje m te di nou plizyè machin kanpe, men gen k lage l nan wout e tou sa. Men te vin gon machin ki te vin kanpe pou li. Ladan l te gen yon fanmi, yon madanm, yon mesye avèk yon ti bebe 9 mwa. Alò, konparativman a machin m t ap eksplike nou ki plen jenn gason yo, sa se te de lwen pi bon opsyon an, pa vre? Paske se yon fanmi, ou konprann, fanmi respektab, so, yon jèn fanmi. So, l monte. Epi Colin mande yo, èske, li di yo, men ki kote l prale, èske yo ka ba l woulib? Epi yo fè l konnen ke, oh, pa gen pwoblèm, paske se nan zòn nan y ap pase, y ap pase nan zòn nan, so pa gen pwoblèm pou yo depoze l. Epi Colin monte machin nan, li met tout afè l nan kòf machin nan, epi li di yo mèsi anpil pou woulib la yo ba li a. Epi pandan yo sou wout la, Colin fè konnen ke li te kòmanse gen yon vye feeling, li te kòmanse santi l yon ti jan off lè moun yo te kòmanse ap poze l yon pakèt kesyon sou vi prive l, tankou kibò w rete, kote w sòti, konbyen manm ki nan fanmi w lan. Colin te vin santi ke, ou konprann, pou yon ti woulib, m pa oblije ap ba nou tout detay sa yo sou kijan m ap viv. Epi pi devan, yo vin kanpe pou y al fè gaz, epi Colin pwofite al itilize twalèt yo. Epi pandan l nan twalèt la konsa, li gen yon lide k pase nan tèt li ki di l, monchè, sove, sove nan pòt dèyè a epi lage cha a, ou pa menm bezwen pèdi tan al pran woulib nan men moun sa ankò, paske moun yo yon ti jan dwòl. Men, lè l reflechi, l panse, a, gèlè se li menm k ap egzajere, k ap panse dwòl, a, moun yo se just sou moun yo sou moun, ou konprann, yon ti pasyans, epi sipòte moun yo, epi l ap rive kote l prale a. Men kounye a, lè l remonte machin nan, li jwenn yon bwat dèyè machin nan, tankou sou kousen an, yon bwat an bwa, tankou yon kib. Men l pa poze kesyon, li just chita. Epi yo kontinye wout la. Epi yon ti tan aprè, nèg la k ap kondui a di Colin ke yo te gen pou yo pase, kanpe, al vizite oubyen al gade yon seri de ice cave. Ice cave yo, m voye m montre nou foto a la pou nou wè a kisa ice cave yo sanble. Se yon kav glas, ou wè sa m di w la, tankou gwòt ki plen glas. So, e sa yo di manzè, yo di l yo pral vizite zòn nan. Epi Colin di, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Epi misye fè antre nan yon lòt ti wout, epi li kanpe machin nan. Epi Colin wè madanm nan desann avèk ti bebe a, epi towo a ouvè pòt la, l sòti tou, epi l ouvè pòt Colin nan, epi l avèk yon kouto nan men l. L avèk yon kouto nan men l, epi li fè l pase de men l dèyè do l, li minote l. Li fè, li minote Colin. Epi l pran Colin, li met kouto anba kou l, epi l di l, epi l mande l pou l obeyi a tout sa l pral di l la a. Ou konprann? Sinon l ap koupe kou l. Kounya a, li fè Colin kouche dèyè machin nan, like too long. Epi nan bwat la, men kote bwat la pral kòmanse fè sans pou nou. So, bwat la, li gen yon ouvèti, sa vle di li gen yon kote pou ouvri l, epi l gen yon twou pa anba l. So, misye fè Colin kouche, l ouvri bwat la, li foure tèt Colin anndan l, epi l fèmen bwat la. Sa vle di se kou Colin vin sòti nan twou a. So, li pran tout bagay, aprè sa, li pran tout bagay Colin, tankou rad li bay, li t ap vwayaje yo, epi l voye yo sou li. Just in case, si yon moun ta pase, yo ta wè yon bagay, wè sa m di a, pou wè pil rad ki dèyè machin. Epi yo kontinye kondwi jiskaske solèy kouche. Epi rive yon lè, Colin santi machin nan kanpe. Epi pandan machin nan kanpe, pòt la ouvri ankò. Epi, talè, pati sa a, anvan m kontinye, pati sa yo, yon ti jan dwòl, so, si w sansib, ou ka skip pati sa a, oubyen, ou konprann, met fanm sou ou, met gason sou ou, paske li move. So, nèg la desann machin nan, li retire bwat la nan tèt Colin, li bande zye l, epi l trennen l anndan yon kay, anba nan yon basement, anba lakay, yon basement anba lakay. Li dezabiye Colin, li retire minòt la nan men l, epi li mare men Colin avèk yon kòd ki sòti nan plafon an. Ok? Epi de bra manzè anlè konsa, epi li fè l kanpe sou yon ti ban. Li mare l konsa, epi lè Colin fin pran stabilite l, epi l choute ti ban an. Lage manzè kwoke, de men l anlè konsa. Sèlman yon timoun 20 tan wi mesye. Epi aprè sa, towo a rale fwèt li, epi l kòmanse dekale po do tifi a kout frèt. Kout frèt, kout frèt, nan tout pye l, nan tout dèyè jarèt li. Epi kounye a, madanm nan li menm, ki te anlè a, ki te nan machin nan, ki wè tout bagay byen vag, aprè l fin mennen timoun nan dòmi anlè a, l desann anba a, vin jwenn mari a, anba a nan basement lan, epi pandan Colin pandje li menm nan kòd la, yo menm yo kòmanse, yo menm yo kòmanse ap fè bagay devan Colin la, pandan l mare l kwoke a. So, moun sa yo ki kidnape Colin nan, ban m di nou kiyès yo ye. Se Cameron Hooker, ki gen 23 an. Cameron, nou sonje? Mennaj Colin. So, se Cameron ansanm avèk madanm ni Janice Hooker ki gen 19 an. So, Cameron gen 23 an, Janice gen 19 an alepòk. E Colin li menm gen 20 an. So, lè misye demare Colin, se te yon relief, sa vle di, mezanmi, ou konprann, se te yon souf. Men toutswit aprè, li met bwat la nan tèt li ankò, l anchene l, ni pye l, ni men l, epi l mete l nan yon lòt bwat, tankou yon sèkèy. Epi yo monte, kite l pase nwit lan konsa. So, anchene l nan yon bwat avèk yon bwat nan tèt li pou l ap pase nwit lan konsa. Èske n imajine nan ki nivo tifi a ap soufri? Ki nivo strès tifi a gen nan moman an? Li pa ka respire byen, li pa ka vire, menm si li ta gen yon bagay k ap grate l la, li pa ka grate l pou l pase nwit lan konsa, nenpòt 12 èdtan konsa. So nan demen maten, Cameron vini, Cameron vini, li retire bwat la, li retire manzè nan bwat la, li mete l, li mare l sou yon tab. Li mare l sou yon tab, li met bwat la nan tèt li ankò, epi l mare chak ponyèt li nan chak kwen tab la. Colin vin reyalize ke pou l siviv la, l oblije obeyi avèk tout sa misye ap di yo, tout sa moun yo di l fè yo, l oblije fè yo, paske si l ap fè rezistans, si l ap batay, monchè bagay la ap pi di pou li. So, lè sa a l vin konprann, bon, l oblije obeyi, l oblije mete l tou ba pou li kapab siviv. Bon! Tèt chaje, so nou oblije kanpe premye epizòd la la. Pa bliye, lòt dimanch, n ap balanse dezyèm epizòd la. So, m swete ke ou abòne ansanm avèk chanèl la epi klike ti klòch la, paske m pa panse ke ou menm ou pral rate dezyèm epizòd sa. So, rele yon zanmi, rele yon fanmi. Sa se te istwa Colin Stan, part 1. Part 2 a pou dimanch pwochèn. Ok? Bon bagay.